nan pòch mwen la. M ap pale ti chou. M ap, non, w ap pale a manman w paske li fin prèske solèy kouche demen maten bonè matant mwen prale a. Matant ban m di w. Demen maten bonè lè w prale m ap oblije al mande Willy. Willy. Willy, pitanm. Bon, matant ap fè m bat li. Men pitanm, piga w bat li twòp non pou l pa sanwont. Non matant, de fwa. Wi, wi. Lè l mande baton an, antouka matant. Men, sa pou peye machin, men sa l m te genyen matant. M oblije ba ou l. Wi matant. M pa ka wè. Matant, m pral fè yon ti bagay pou ou. Mèsi anpil wi pitanm. Wi matant, sere l fon pou yo pa wè l. Wi, m pral mete l anba tete m. Dakò matant. Matant, m pral fè yon ti bagay pou ou ka soupe, paske li prèske fin solèy kouche, m ka kouche. Demen maten bonè, tande matant? Dakò pitanm. Mèsi. Pale avèk demwazèl la matant. Wi pitit mwen, mèsi. Dakò manmi. Ou pa wè manti l ap fè sou mwen? Manti l fè sou ou? Wi. Enben pale m non pitit mwen, pale m, pale m. M pa gen boubout vre non. Ou pa gen boubout vre? Mèt kwè ti Josline. Wi. Matant mwen manti li ba w wi. Ti Josline, ou wè jan m t ap pase mizè avè w platon nan jaden. Ou sonje m di w m voye w bò isit la. E pase m konnen si m al di w la w ap ou pral avè m, m p ap di w. Men matant mwen manti l ba w. Ou pa konnen nan televizyon m konnen bagay sa yo. Matant mwen manti wi. L ap fè sou mwen. Oh, manti l ap fè sou ou? Wi. Mèt kwè ti Josline. Wi. Enben ti Josline m te pale w lè w ap vin la. Paske e pou kò m leve w platon. Ou pa gen papa. Pitit san papa sonje m te toujou di w sa. Lè w vin la, rann kouzin ou sèvis. Bon, men l mete w lekòl. W ap di manti l ap fè sou ou. Gade grandèt fi w ye kounye a. Gad kijan w bèl. Ou m vin piti, paske li pa t, chak lè m fè manje, li pran li manje yo. Li pa vle ban mwen non. Li pa ba w manje? Men w kwit manje a. Lè konsa pitit mwen, ban m ba w ti sekrè sa. Lè konsa, ou mete dlo a anplis. Kounye a la, lè manje a kòmanse bouyi li pral sèch. Mete, pran. Non, ou retire tout dlo a sou manje a. Ou bwè l alatandan. Paske lè w ret kay moun e konsa wi, yo p ap ba w pou plen vant ou. Ou bwè l. Fò vant mwen plen, dlo a p ap pran mwen. Ou bwè l kounye a lè manje a kwit. Kounye a ou pran ti kal. Tande, tande pitit mwen. Alatandan ou bwè l, ou pran ti kal, epi ou brase manje a, ou brase l, ou ranje l nan chodyè a pou yo pa wè. Epi ou al sere l yon kote. Apre sa ou manje l. M pa fè manje pou nou. Menm si, non, fò w toujou fè. Ou pa gen manje, e yo menm ki gen manje nan kay la, fò w fè. Ou pa ka fè pou manje pou kò w pou w pa ba yo non. E ou vin la ou pa pote anyen pou mwen. M pote pitan, m pote. E kwè m te montre w yo, m pote ti bagay. Ou gentan bay matant mwen yo, l ap ban mwen yo. Yo nan kay la. M pral pran yo. Piga w pran yo. Yo nan kay la, fè manje pou tout moun manje. Manje. Non, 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 pa fè sa. M Non, pa fè sa. Ale non, pitit mwen. Dakò, m ap vini manman. Kote w wi? Ban m di w sa sou li a. Sèlman, ti Josline, piga w fè m wont non, ti Josline. Non. Mezanmi gade de koze non, wè pitit mwen an te ka nan mennaj. Matant. Pitit mwen. M gon bagay pou m di w wi. Pale ak matant ou non, pale avè m matant. Pa okipe de sa nan ka fè bòs ban moun li tande. Pès l ap fè a ti Josline. Sa w di m la pitit? Li pa vle mete ti Josline lekòl. Se mari l lan ki gon frè l ki te sot Etazini k vini, ki ban m kòb m mete ti Josline lekòl. Oh! Pa la ti Josline pou sa non. Kite ti Josline fini lekòl anvan, aprè sa si l ap pral jwenn ou, l ap pral jwenn ou. Ebyen si pitit mwen an p ap byen viv, kilè m pral avè l? Non, ou pa bezwen al avè l. Li gentan kòmanse lekòl la, tann li fini lekòl. Paske ti Josline te di m konsa, si l di w sa, ou pral avè l, ou pa al avè l. Ebyen pito m mèt konte sou ou. Wi. W a voye je m mwen. Wi. Lè w ap manje menm si lòt la pa ba li. Toujou ba li. E pès la fè, ou wè talè a l ap fè nou sin pou nou pa pale. E pès l ap fè. M pa t dekouvri sa non. Fò w te wè sa matant. Ou wè l pa vle w rete, ou wè l pa vle w rete. Èske e te isi ou ta prale vre? Non. Non. Li menm. Li menm ki bay, bay. Mezanmi, gade kote m pran. Men matant, li gentan fin solèy kouche, nou pral kouche? Ebyen, pa gen pwoblèm, nou pral kouche. Ebyen, fò m vizite ti Josline pi souvan. Wi, fò w vin wè pi souvan paske m pa gen telefòn. Ti Josline ap pase mizè. M ap ekri nimewo m nan nan bagay pou ou, nenpòt telefòn ou jwenn pou rele m, pa pale a ti Josline. Ok, pitit mwen, demen maten, fò w ban mwen aswè, ou konn demen maten m prale bonè. Ebyen, ok, matant. Ok pitit mwen. Mezanmi kòl sa ap touye m. Ann ale non, w ap kouche avè m ann ale. Bon, sa ap touye m wi, pitit mwen. Grann bonè sa w leve m nan seren an, ou fè m vini. Pitit mwen, m prale, ou konnen fò m di w m ale, m pa ka nèk ale konsa pou m pa di w m ale. Oh, douvan jou sa a? Wi, fò m ale pou m gentan rive bonè. Fò m ale. Enben oke manman, kilè w ap vin wè m la ankò? M pa konn kilè pitit mwen, men m ap vini, mwen m ap fè efò. M ap vini pitit mwen, m ap vini, m ap vini, m ap vini. M ap vini. Enben m ale wi pitit mwen. Matant mwen pa bon wi. Non, sèl kòb machin nan l ban mwen, l pa ban m anyen non. Non, li pa vle m al mennen w Pòtay. Non, ou mèt rete pitit mwen. M ap vini, m p ap pran twòp tan pou m vini tande pitit mwen. Ok manman. Dakò cheri, dakò, dakò. M te kontan wè w pitit mwen. Lè w ap tounen, e pou keyi anpil mango pot pou mwen wi. Wi, m ap, mango yo pako bon. Ou konnen m renmen mango. Wi pitit mwen, m ap pote. Mango yo pako bon. Sa fè m pa pote pou ou tande. Wi. Men m ale wi pitit mwen. Dakò manman. M ale. Wi. Ti Josline piga w fè dezòd bagay mennaj sa m tande a lè m tounen la piga m tande l non ti Josline. M pa gen vre non. Enben ok pitit mwen. Dakò manman. Enben ok m ale wi pitit mwen. Fè atansyon wi. Dakò pitit mwen. Dakò manman. Ok. Pridan nan wout la. M fin dòmi. Non, m te ka byen di manman m tout bagay wi. E pou l pa al avè m wi, matant mwen. M se pa fè l pi di kounya. M p ap fè manje, m p ap fè anyen. Talè, sot fè tout jou sa deyò, gade, gade, gade tan anndan kay la. Ti Josline sa pap kite yèl, ti Josline pap kite vre. Tankou fanmi men, m apèn vini men oh. Non m pa vin nan kay monchè pou kay la sal konsa monchè. Gade eta atè a menn. Pa gen bale? M gen bale. Pran bale a fè l men. Non non, poukisa ti Josline la menm? Non bon ou wè bagay la menn, pe la menn. Lè pou l fè l la, l ap fè l. M ba l bay seri men. Non an pasan. Yo pat mal non. Bagay la griyen dan. Kilè w ap mennen m yon kote konsa ankò menn? Ah ou te gen bon kote sa, epi chak jou nan lari, w avèk June. Non, m konn e pa nan lari avèk June non, m konn pa la June. Al gen plimen. Non monchè. Al nan ti otèl nou fè ti. Non monchè. Nou wè, nou sot fè de twa jou deyò la, w byen pase. Ou genlè si m te ka vin a medam yo la, m t ap vin avè w. Lele monchè, bon bay kay la respè a lele, pil medam sa. Si m te ka m di w wi men. An, ou ta va pou sa, ay si w te ka, ou ta va pou sa, si m te ba w otorizasyon, ou ta va, t ap gen kè. M pa bezwen otorizasyon, m di w si m te ka, si medam yo pa la, ay, nou t ap pran yonn pou fè manje, yonn pou, ay, yonn pou frape. Yo, mwen tèlman defann yo, m tèlman fatige lafen. M rete non, m te arèt yo menm. M te arèt yo menm. M kontinye ala. So, kot dam yo bay pou Luciana? M te wè sa. Li soti. M ap okipe l. Li pa sou mwen, m pa sou li. Ti Josline! M pa ni ti Josline. M ap okipe yo. M deja fatige deja la. Kounye a mesye sa, m panse w pa ret bò isi ankò non. Kijan m pa ret bò isi a? Kijan m pa ret bò isi a? E pa lakay mwen ye? Oh, sa fè 3 jou m pa wè w isi a wi. Bon! Afè 3 jou sa, m te soti, m pa granmoun. Nou te soti. Kay la gen plizyè bagay ladan m pa konprann. W a chèche konprann. Te manke m wi. W a chèche konprann. M di w m te soti. Pale de sa te manke m wi. Manje? Manje. Kisa w te? Ou te kite? Luciana pa, Luciana pa nan kay la? Kiyès ki te konsa? Sa di Luciana pa fè manje nan kay la? Non. Kot ti Josline, m vin la mwen atè a gade ou menm, ou pa ka, ou menm ou te anndan, ou pa pase bay nan kay la menm. Se vre. Pandan se tan m grangou an, ou te kite pou moun fè manje. Ou pa di, ni ou menm ni Lele nou disparèt tankou yon kout zeklè, mwen ap pale w ap di m konsa w. Nou t al byen fè l. Ou pa tande? Wè. Kote w t ale? Oh. June? Ki kesyon sa w ap poze m kote m t ale? M di w mwen ale li te soti kounye a w ap mande m kote m t ale. M pa gen dwa sa? Non, jiska prezan m pa di w pa gen dwa sa, just m di w m te soti. Mwen m di w ou te manke m, ou di m ou pa t manke m. Kou lòt talè a, ou pa t jwenn fanm? M konnen lè w bezwen fanm sèlman m manke w. M t al nan, mwen Marilène m t al nan pisin. Bagay, nou pa Nou fè 3 jou deyò. Nou pa al nan bagay sa. Fè 3 jou anba dlo. Wè. E mèt dlo nou ye. Wè sa, m al kouche nan. Ou pale twòp nan tèt mwen. E al kouche, m al kouche tou. Figi di. Sa fè 3 jou. M sòti sòti m ale. Fò w gen kran pou kouche la. Kote w kouche a? E kabann ou ye? Ban m sa yo, ban m sa yo, ban m sa yo. Oh oh! M tou remèt mwen afè m, m ap vin rale yo nan men m Diosline. E tout kote nan kay la ki kabann mwen, m ka dòmi kote m vle wi. Kisa? E tout kote nan kay la ki kabann ou? Kay sa e pou w li ye? Ou vin ou gaye afè m. Ou vin la, ou pa menm kite manman m rete menm. Lè m tounen m ap di l tout bagay wi. Presyon. Bon l te la avè w pa pale tout bagay. Seriously. M pa t vle pou l al avè m. Mache sou 13 ou a pile 14 ou baby. Tande sa m di w lan? Mache sou 13 ou a pile 14. Ou wè liv w ap tante li a, m li tout nèt deja e m gen yon lòt nan men m cheri. Wè m di w sa. W ap pale pou m pa di anyen? Wi. M ap di. E pou w pa t di l, li te la avè w wi. Sa fè w pa t di l. Epi sa k ba w dwa pou chita sou kanape m nan? Kanape w? Ou pa t jwenn jwenn kanape m nan? E ti konpitè yo ki t achte l. Waw! Ou di m piga m fè. Pou valè moun m gen nan vi m. Pou valè moun m gen nan vi m, m pa kwè se Pitè ki te achte l ban mwen non. Ou panse tonton Pitè p ap konnen? Sa l ap konnen an? Se konn de mwen tou. Annik vin nan wè m, ou pa konnen m. Ah bon? Ou pa menm vin chanje? M pa wè sa k chanje nan ou an non. Pantalon tou? Ay pantalon lekòl mwen. Ou sal ou pa pral sou. Gad tèt fanm nan. E lekòl m sòti wi. Ou gen, ou panse m pa konnen? Ti Joseph ban m di w. Lè w ap di, ou panse m pa konnen, ou panse, sa w konn de mwen? Tati tchoun bat ou. Yo bat ou. Yo bat ou. Mwen menm tou, m ka fè, kòman, judo kando avè w tou wi. M ka fè judo kando avè w tou. Fè l avè m Ti Jostin. Yo montre m yo lekòl la. Fè l avè m. Tati Jun pa la. Tati Jun pa la. Nou ta pral fè, sa nou ta pral fè la menm? Yo bat tati m. Ban m pale avè w. M pral di w yon bagay la. Ou wè bagay bat sa, l ap rete anndan kay la. Pinga pyès moun konnen si Jun te bat mwen. M pale avè w wi. Sinon m ap rache de grenn dan nan bouch ou. Sou moun, mwen k te di w Jun te bat mwen. E pa jwe n t ap jwe. Bon, ou pa t ka jwe avè m tou? Ou vle jwe? Non, nou ka jwe wi. Non. Mwen gon sèl frekan nan kò w. Pa bliye matant mwen te di konsa fò fè manje. Pou mwen sèl li te di wi. Dayè de tete pa l tou chèch li te pote yo, yo prèske fini. E sa fè m wè w vale yo, paske manman w ki te pote yo a. M pa wè lòt ap sere yo a. Engra. Gad je l. Visye. M ap manje. Ton saf! Humm! Ti Jostin, deplase w la, al fè manje. Ou pa vle di pou m di tati Jun, tati Jun bat ou. Kounya la, kounya la, fèzè l fèzè konsa wi, li gentan rele ti Jostin. Li di ti Jostin li bat mwen. Kounya la m vann wi, paske li pral di Daïsha sa, Daïsha kounya Daïsha pral fè moun pou mwen nan zòn nan. Nan pou madan Jak tande Jun bat mwen. Hey! Bagay yo anpil. Jan m sou moun. Kounya pou madan Jak tande Jun bat mwen anndan kay la la. Kounya Peter sòti fè 3 jou deyò. Parèt m parèt la, mwen kouche sou vye kabann mwen. M pa gen okenn pwoblèm. Piske m fè yon plan A, plan A pa mache. M fè yon plan B. Plan B pa mache, kounye a m pral fè yon plan C. Paske se fanm vanyan mwen menm, fanm vanyan m ye, m pap kite nenpòt bagay mete m atè konsa. Lele wè jan w vle a, konsa w ap pran l cheri. Kite m sòti non paske plan C a l ap mache kanmenm. Mwen konn mizè ya di se vre, men move van va sispann soufle. Ou di jenès w ap fin gaspiye, e ou pa wè kot sa pral chanje. Fò pa kite w dekouraje, move van gen. Bonswa bebe. Pa manyen m pa zanmi. A di m pa ka bo w, m sot nan lari, m pa ka salye w? Non. Poukisa w pa zanmi m nan? Ou sòti ou pa di m epi ou sòti avèk yon abiman, yon tangi, ou pa menm di m menm. A sou te vle m te sot sa menm rad la epi m antre avè l ankò m fè 3 jou deyò. Ou pa tande konbyen jou fè deyò? A di pou sa w avè m nan? Wi. Bon tou epi te la tou? Non m pa te. Si w pa te epi te sa ki ta regle yon bagay. Men ou pa di m sa. Epi manman m te vin la. A se pa avè m pou sa. Kès sa di a? Manman m te vin la. Manman w te vin la? Wi. Ou sòti. Tati m pa vle kite m pale. M di m ta pale, m ta pale. A pa di m anyen. Oh, manman w vin la? Ou pa rele m pou di m sa, m pa di w m te bezwen manman w? Bon pa t la, epi ou sòti ou pa menm pote anyen pou mwen. Sa ki pou di m pa pot pou ou? E vre? Non, non e pa vre. Bon m pa zanmi w, m pap ba w, m poko ap ba ou l. Bon, bon, bon manman w vin la m di w m bezwen w, ou pa t ka fè di w rele m? M zanmi w wi. Non m pa zanmi w. Kote l? Ou achte bagay la pou mwen? M poko non. M achte yon lòt bagay men, men bon m pa zanmi w. A pa pito rele m zanmi w wi. M zanmi w. M pa fache ankò non dèske w te sòti a. M pa fache non. Ou gentan byen avè m? Wi. Bon ou pa di m sa w achte pou mwen. Sa w achte pou w al la non. Li pa la m di w li pa la non. Li la. Li pa nan menm la. M bezwen wè l. M bezwen wè l. On lòt lè m ap ba ou l. M poko ap ba ou l kounya. A vin fache avè m ankò? Non. Epi? M ap panse. M ap panse a kiyès? Avèk anpil bagay. Ou pa konnen m I love you? I love you too. Ou pa konnen m renmen w plis ke ou pa konnen m renmen w plis ke ou renmen m? Non. Ou pa konnen love m gen pou ou an fò anpil? M pa konnen. Sa fè w pa konnen? Paske ou pa nan kè. M ka nan kè w? Wi ou kapab. Bon yo k ladan kounya yo k ap itilize l wi. Yo k fè l mache. Bon sa w ap di konsa mesye Lilo? Men ki sa m ap di an? M pa rele w mesye Lilo ankò, m ap rele w Papinto Lili. M kòmanse ap pale lòt lang wi. Ki Papinto a? Kote w jwenn bagay Papinto sa? M kòmanse ap pale lòt lang. M mete pa m ladan. Ki lang sa di menm? Ki non lang sa? Lang lan rele espagnol tou melanj a kreyòl tou. Fò w montre m lang sa. Kilè w ap montre m li la? Depi m gentan m ap montre w. Mwen m montre m kounya, m vle w montre m anpi kounya. Oh, m pa montre w kounya. Tati m ap dòmi anndan wi. Tati June, Tati June ap dòmi anndan. Men kay la pa pou nou li ye? M pa vle Tati June konnen. Dat m avè w. Menm Tati June bezwen pale l tou. M pa vle. Dat m avè w, ou poko janm ban m yon ti prèv non. Jodi a mwen vle yon ti prèv nan men w. Prèv? Wi, m vle yon ti prèv. Nenpòt sa ou vle. Non, m pa fè. Poukisa? Bon m vle l. M pa vle Tati vin parèt la. Non, li pa la nan chanm li. Paske m vle l. Hum? Ou pap di matant mwen sa? Non, kijan pou m di l sa? M pap fè l. Oh, ki bagay sa? Hum?